Bonjou tout moun, espesyalman tout moun Grann Kolin. Mèsi pou antouzyas ke nou eksprime avèk emisyon Ann Pale Tech. Pa bliye emisyon sila, li genyen 3 objektif. Premye a, se pou pèmèt nou dekouvri teknik ki kap rann teknoloji a pi itil nou. Dezyèm nan, se ede n dekouvri jèn nan kominote a avèk lòt jèn ki ap evolye nan teknoloji ki kapab enspire nou nan domèn sa a pou nou menm nou ale vè li menm. E twazyèm nan, se pou ede nou konble vid nou ta kapab genyen nou menm nan teknoloji. Emisyon sa a, sonje l rive vin jwenn nou gras ak Teket. Teket se yon antrepriz ke nou tout nou konnen ki ofri sèvis teknolojik tankou evenman an liy, sitou pou fineray, pou fèt nan kominote nou, eksetera, maryaj, tou sa. Li ede nou tou avèk Teket Store. Teket Store kapab ede nou jwenn pwodui tankou laptop, telefòn, e sipò laptop, eksetera. Tout sa yo n ap bezwen yo, se si n ap fè kontak ansanm avè yo pou pèmèt ke nou kapab jwenn yo. Nan premye seri nou pral fè nan kad emisyon sa a, nou pral pale de teknoloji a edikasyon. Ministè Edikasyon Nasyonal, atravè yon kominike ke yo soti, yo enfòme ke tout lekòl yo dwe enskri sou yon sèvis an liy ke yo mete, yo rele yon fòmilè de deklarasyon, e se fòmilè de deklarasyon sa k ap pèmèt yo rekonèt lekòl la e ba l aksè pou pèmèt li kapab enskri elèv li nan egzamen ofisyèl. Se yon bon zouti tou, m panse, ki kab pèmèt ministè a e tout lekòl yo tou, responsab lekòl yo, kominike pi fasilman avèk ministè a, toutan yo pa bezwen ap nan deplase nan grann vil yo pou yo ale fè sa. Sa se yon bon zouti. Etap sa a prèske fini, men gen kèk konsèy ke nou dwe konnen pou pèmèt ke nou kapab fè deklarasyon sa a. Alò, se yo menm ke nou pral pale avan sa. E youn nan bagay ke nou konstate ladan l, se ke malerezman, pa egzanp, sa n ap gade la, se pou sizyèm, se pou Lwès, espesyalman komin Grangwav, n ap wè pou sizyèm seksyon, poko gen okenn lekòl ki fini a etap sa, paske l fèt an de etap, gon premye etap ki fèt sou sit ministè a e gon dezyèm etap ki fèt nan ministè a menm pou pote yo. M konnen gen plizyè lekòl ki ranpli deja, men m wè e siman yo poko fini a dezyèm etap la pou yo parèt nan platfòm nan. Sa vle di n ap wè kote senkyèm ak sizyèm seksyon ye a l vid. M espere ke byento nou kapab asire ke tout sa yo, yo rezoud pou pèmèt ke tout lekòl Grann Kolin yo enskri sou platfòm. E se pou sa nou fè premye videyo sa. Kèk konsèy pou responsab yo. Premye bagay, nou dwe asire nou ke enstitisyon an li genyen yon imel. Yon imel, m p ap pale de imel responsab la, non, m ap pale de imel lekòl la. Pa egzanp, m gen yon imel la ki se ecomgga@gmail.com. Imel la li enpòtan paske fòk ou separe aktivite lekòl la avèk aktivite pèsonèl ou. Si ou pa la tou, fòk gen lòt moun ki ka fè swivi sa yo. Ann pran egzanp, pa egzanp, si yon moun te, dizon ke mwen menm m ta responsab yon lekòl, epi tou m enskri l sou imel pèsonèl mwen. Epi mwen menm m vin pa nan kad k ap dirije lekòl sa ankò. Men si m vin pa nan kad k ap dirije lekòl sa e m te fè l sou imel mwen, sa vle di lekòl la tou pa gen aksè a enfòmasyon l yo. Se pa nòmal. Nou dwe jere sa. Dezyèm bagay, se asire n ke n gen tout enfòmasyon sou lekòl la avèk sou fondatè a oubyen sou fondatè yo. Sa vle di dat fondasyon lekòl la, kategori, imel li, adrès li, non fondatè a oubyen si se yon enstitisyon, non enstitisyon an, non legal li, tout sa yo nou dwe genyen yo avan nou fè l. Depi n fin gen de sa yo, nou ka pase a laksyon. Nou prale sou sit ministè a ki se menfp.gouv.ht epi n ap klike la a anba a, n ap tou wè l parèt la kote ki make fòmilè de deklarasyon an. N ap klike sou aksede, epi tou lè n klike sou aksede, li pral voye n nan dezyèm paj. Nou pral swiv. Vwala. E se sou paj sa ke nou pral mete tout enfòmasyon yo. Li gen 3 etap. Premye etap la, se kote ou pral mete enfòmasyon sou lekòl la. W ap mete yon sèl enfòmasyon, w ap di nan ki kategori lekòl la ye. Èske se piblik, èske se non piblik? Lè w fin mete sa, w ap chwazi l, epi w ap mete imel lekòl la. Silvouplè, imel lekòl la. M poko nan imel responsab la. Ok, la m ap jis fè yon egzanp avèk yon imel mwen genyen jis pou m kab fasilite nou. M pral montre nou. Si w genyen plizyè lekòl w ap dirije nan kad òganizasyon oubyen sa, fòk chak gen imel pa yo. Pa egzanp sa, se yon imel ke m fè pou enstitisyon, ki se lekòl Akawo ke nou tout nou konnen. M eseye avè l, m pral mete l pou n wè. Ou wè sa yo di m? Adrès imel sa a li te deja itilize. Sa vle di, si w ap jere plizyè enstitisyon, asire w gen plizyè imel, yon imel pou chak enstitisyon sa yo. Paske depi w fin deklare yon enstitisyon a imel la, ou p ap ka itilize menm imel sa pou fè l. E imel la se yon bagay pèsonèl li ye. Sa vle di ou pa ka gen yon imel, pa egzanp, pou ou epi pou yon ti frè w tou. Enben, se menm bagay la tou, ou pa ka gen plizyè enstitisyon ki gen plizyè imel. Ok? M te vle vrèman atire atansyon nou sou aspè sa a. M panse sitou si moun ki gen lekòl misyon, ke petèt y ap dirije plizyè lekòl, sa ekstrèmman enpòtan. Ok? M pral itilize yon lòt imel, jis an tèm degzanp, pou pèmèt ke nou kapab wè, men sonje m di nou se imel enstitisyon ki enpòtan pou n fè sa. Ok? M mete imel la la, m kopye l. Ok? M ap remete menm imel la anba, epi tou m ap fè créer un compte. Lè w fin fè créer un compte, y ap voye yon kòd pou ou sou email sa a ke w mete la. Ou wè la yo di m code de validation. Code de validation w ap jwenn li sou email ou a. Ok? Vwala, men email la, ok, li apèn monte. Nou ale sou li, nou wè se Ministè Edikasyon Nasyonal ki voye l, epi tou li di m men kòd ke yo te mande m nan. M ap klike sou kòd la, m kopye l, epi tou m vin met kòd la la. Sa w wè k an majiskil, mete yon majiskil, sa k an miniskil, mete yon miniskil. Si w kapab, tou fè kopi kole pou w kapab pa bezwen nan fè erè. Jan li a e konsa pou w mete l. Epi w fè valide. Lè w fè valide, l ap voye w nan dezyèm etap la. E dezyèm etap la, se lè w pral mete enfòmasyon sou fondatè lekòl la oubyen fondatris lekòl la. Li kapab fondatè sa a swa yon moun oubyen yon enstitisyon. Nou pral wè sa. Premye kesyon an, yo mande m type de fondateur. Type de fondateur a, sa vle di se ki kategori. Nou wè premye sa k parèt la se personne physique. Lè n klike sou li, n ap wè yon pil opsyon. Pa egzanp, société en nom collectif, société en commandite simple, société anonyme, ok? Oubyen l kapab yon ONG, yon fondasyon, yon misyon relijyez, eksetera. Sa vle di ou menm, selon tip denstitisyon ke w genyen an, w ap chwazi kategori sa a. Sa vle di, èske se yon moun ki te fonde lekòl la, oubyen èske se yon enstitisyon ki fonde l, e si se yon enstitisyon, ki kategori enstitisyon? Li bon ke w chwazi l la, paske an fonksyon de chwa w chwazi, sa ou chwazi a, se repons ou pral met lòt bò yo, y ap chanje. Pa egzanp, si w chwazi yon moun, yo mande w non l, prenon l, si se yon enstitisyon ou chwazi, ou pa pral nan non, prenon, y ap mande w non enstitisyon, y ap mande w enfòmasyon ki lye avèk enstitisyon an. Nou wè yon egzanp pou òganizasyon an, yo jis mande ki denominasyon òganizasyon an. Sa a li ekstrèmman enpòtan pou nou konnen e konprann trè byen. Ok? M pral fè yon egzanp, si se yon pèsòn fizik. Sa vle di si se yon moun, se jis yon moun ki te fè l. Mwen mete non, ok? Se ilistre li, se yon bagay jis pou nou ka konprann. Ok? Nou mete prenon, nou chwazi ki sèks, èske se fi, èske se gason. Nou mete yon NIF, ok? Lè nou fin mete NIF lan, nou ranpli l, nou konn NIF lan se yon bagay ke nou ap jwenn nan DGI, m si ke nou tout nou konn sa. N ap mete NINI, NINI an se sa k sou kat, se nouvo kat idantifikasyon ke nou genyen an. Se li menm yo rele NINI an, e ansyen sa nou te genyen an te rele SIN. Epi la a w ap mete email, la se email enstitisyon, se enstitisyon ki fondatè l la oubyen moun ki fondatè a. Pa egzanp, kòm nan ka sa a, m te mete yon pèsòn fizik, sa vle di moun nan. Epi m mete 2 nimewo telefòn. Yo mande m youn, yo mande m yon lòt nimewo telefòn de sipò. M mete 2 nimewo telefòn yo. La a, mwen pral mete adrès la. M met adrès enstitisyon an, sa vle di ki kote li ye. Anfèt, eskize, e pa adrès enstitisyon an non, adrès moun nan. La nou nan fondatè a, oke? La m mete adrès la, mwen mete nan ki depatman li ye, m mete nan ki komin li ye, epitou m mete nan ki seksyon kominal. Chak fwa ou fin chwazi l, lòt la, l tou ba ou l fasilman. La a nou sot ranpli dezyèm etap la. Sonje nou di l gen 3 etap. Premye a se kote n valide a, dezyèm nan se sa n sot fè pou fondatè a e twazyèm nan la se pou enstitisyon an li menm. Ok? Se pou enstitisyon an li menm nou pral mete enfòmasyon kounye a sou enstitisyon an. Sa vle di sou lekòl la ke w ap anrejistre a. Premye bagay nan twazyèm etap la, se mete sig lekòl la. Ok? Lè w fin mete sig lekòl la, ou mete non lekòl la. Apre sa, w ap mete dat fondasyon lekòl la. Ok? W ap klike pou avan ou chwazi ane a, ou mèt monte pou chwazi ane ke w bezwen an. Lè w fin chwazi ane a, ok, ou ka avanse l pou jwenn kantite ou bezwen an. Lè w fin chwazi ane a, w ap chwazi mwa a. Epi lè w fin chwazi mwa a, w ap chwazi jou a. Epi, lè w fin mete dat fondasyon an, ou pral mete nivo de fòmasyon, gen preskolè, fondamantal, segondè. Si w gen tout, w ap fè seleksyone tou. Si w pa gen tout, w ap seleksyone kiyès ke lekòl pa w la li genyen. Apre sa, w ap chwazi vakasyon. Menm egzèsis la tou, si gen tout, ou fè seleksyone tou. Si pa gen tout, ou chwazi ki vakasyon. Kategori. W ap chwazi nan ki kategori, konfesyonèl, moun kongreganis yo, non konfesyonèl, menm jan, espesyalize, edikasyon non fòmèl. Sa ki enteresan nan sa yo, se ke chak sa ou chwazi a, l ap ba ou yon lòt grenn sou-kategori. Pa egzanp, lè w chwazi konfesyonèl, ou wè l di w katolik, pwotestan, sa vle di nan ka pa w la, Chwazi kategori a, bon kategori a pou w ka asire w ke w jwenn bon sou kategori a. Apre sa, w ap mete email la, ki se email lekòl la. W ap mete nimewo telefòn lekòl la. Epi lè w fin met nimewo telefòn lekòl la, w ap mete yon dezyèm nimewo, yon nimewo adisyonèl, toujou pou lekòl la. Epi la ou pral mete adrès lekòl la, sa vle di kote lekòl la ye a, ok. E lè w fin mete adrès lekòl la, w ap chwazi depatman an. Depatman an, l ap ba w tout komin ki ladann nan, w ap chwazi komin pa w la. Epi menm jan, lè w fin chwazi komin nan, l ap ba w seksyon kominal yo, w ap chwazi seksyon pa w la. Depi w fini avèk pati sa a, kounye a se rete pou klike sou soumèt. Bon, mwen menm nan ka sa a, m p ap klike sou soumèt paske se yon egzanp m t ap fè avè nou. Men, depi w fini a etap sa a, ou sipoze, ki se etap 3 a, ou fini 1 an, ki se validasyon, ou fini 2 a, ki se enfòmasyon pou fondatè a, ou fini 3 a, ki se enfòmasyon pou etablisman an, ou ka fè etap presedan, jan w wè m sot fè a la, pou w ka si ke tout sa w mete yo bon. Apre sa, w klike sou soumèt. Lè w fin klike sou soumèt, ou sipoze resevwa yon email, yon mesaj sou email ou, yon mesaj konfimasyon k ap gen yon kòd ladan l, se yon kòd a 12 chif, ki se kòd konfimasyon lekòl pa w la. Ok, m pral sou email la pou n ka wè kòman l te parèt, e m ap fè l apati de yon email ke mwen resevwa deja. M te ranpli deja pou youn nan yon lekòl, m pral montre nou kòman email la parèt. Jis kòm egzanp. Vwala, men email la ke m t ap montre nou an. Sa se email la, yo di w École Communautaire Jean-Jacques Agaro, yo ba w yon email, epi yo di w sa se kòd konfimasyon ak garanti lekòl ou a anrejistre sou platfòm ministè a. Pa bliye se li k ap pèmèt ou aprè analiz pou yo bay lekòl ou a pèmi fonksyonman epi enskri elèv ou yo nan egzamen leta. Youn nan bagay pou verifye, asire w ke se ministè a k voye l. Li byen fasil pou wè sa, w ap wè email la la, li fini pa mef.gouv.ht, ki se sit ofisyèl ministè a, epi li di w li anvwaye pa menfp.gouv.ht. Ok? Epi yo mande w pou fè yon rès swivi, ki se ou prale nan direksyon depatmantal ou a, w ap pote lis fòmasyon klas lekòl la, epi tou w ap pote lis tout pwofesè k ap travay nan lekòl la. Yo di w w ap pote sa yo nan ministè a pou yo kapab finalize dosye w la. Sa vle di depi w fin enskri an liy, se etap sa pou w al fè. Pa bliye, dat limit lan pou fè travay sa a se 12 me pou enskri a epi 15 me se pou enskri elèv egzamen yo. Sa vle di pa tann dènye lè, m espere tout responsab lekòl yo pral fè swivi sa a epi pase nan ministè a pou pèmèt vrèman nou kapab ajou avèk etap sa. E nou menm ki t ap swiv, ki pa yon pwofesè lekòl, ki pa yon direktè lekòl, ki pa yon elèv, kèlkeswa moun ou ye, men ou gen yon zanmi w ki responsab lekòl, ba l yon ti mesaj, ankouraje l fè sa, pataje videyo a avè l, di l men sa EDC prepare pou li, pou ede l anrejistre lekòl li sou platfòm ministè a. Nou menm tou, si gen nan nou ki gen difikilte nan Grann Kolin pou n fè li, oubyen pwoblèm entènèt, sonje entènèt kominotè ki disponib lan, n ap kapab ale itilize li pou pèmèt ke nou kapab fè swivi sa yo byen fasilman. Se te yon plezi, mwen menm John Frednato, pou m te la ansanm avèk nou pou premye soti Ann Pale Tech e m te mete l o sèvis responsab lekòl yo, anfèt, o sèvis edikasyon an jeneral, paske li pral sèvi tout elèv lekòl, li pral sèvi tout paran e tout moun nèt, paske gen anpil difikilte pou sot an pwovens rantre Pòtoprens kounya, avèk yon platfòm konsa ke ministè a mete sou pye, li pral fasilite travay la, li pral fasilite tach la. Mwen ankouraje nou, fon ti souke responsab lekòl yo pou yo fè swivi yo, pou pèmèt vrèman nou kapab ajou e nou kapab vrèman itilize mwayen sa pou li itil nou pi byen. Sonje pwochen randevou nou, pwochen soti nou, se jedi pwochen, jedi 11 me a 7 è nan apremidi, nan menm lè a, pou yon lòt sesyon ankò. Se si k ap pale de edikasyon a teknoloji. Anons la ap soti sou RDC, rete branche pou n ka wè de kisa nou pral pale. Bòn sware tout moun, kenbe fèm, pa lage.